E mwen k pou di w, sister. M s on fanm ki pa t ka manje, ki pa t ka bwè. M s on fanm ki pa t ka met diaper nan bouda pitit li. M s on fanm ki pa t ka fè on mèrd. M s on fanm ki pa t ka fè anyen. M s on fanm ki pa t ka peye kay li. M s on fanm, mari l te konn rete ta nan travay. Paske lè w rete ta nan travay, ou ka òdè manje. Nan travay la, yo ba w manje gratis. So, mari m oblije ret, tout moun fin travay a 5 è, mari m rete jiska 9 è paske fòk ou depase 8 è, fòk ou travay depase 8 è pou gen aksè a manje a. So, mari m rete travay depase 8 è pou l ka òdè manje, pou l antre pote pou timoun yo. Mwen k te kanpe tèt mwen. Mwen k te bloke tèt mwen. Mwen k te pi gwo ènmi m. Mwen menm ki te pi gwo ènmi m. Mwen k te pi gwo wòch ki pa t ka woule devan tèt mwen. Mwen k te pi gwo barikad devan mwen menm. Mwen k te kanpe tèt mwen. M s on fanm ki soufri anpil. M mande anpil. M prete anpil. Sa fè anpil moun gen istwa pou yo pale de mwen. Anpil moun toujou sòti, yo pale, yo di, m te konn ba l manje. M te achte sesi fè l kado. Yes, yo fè l. Yo te fè l vrèman. Paske m te gen nesesite. M te nan bezwen. M te nan bezwen. M te nan pwoblèm. M te bezwen, m te gen bezwen. A de timoun. Nan New York City, sèl mari m k ap travay. Fò n met de paycheck pou n peye kay la. Sèl li k ap travay, m san papye nan peyi a. Lòt jou m te di yon bagay, m wè tout moun pran yo fè yon tole avè l. M te di konsa, paske Ayisyen gen yon tandans, lè yo wè de moun ansanm, yo pa konn vi moun yo, yo jis di, oh, l mare nèg la, l sesi, sela, se lòt bò. Non. M te di lè m te pran mari m s on bouda chire l te ye. Yes. Bouda chire. Pa nenpòt bouda chire non. Bouda pa t menm ka koud. Yes. Èske pa gen anpil fanm anba live la la nèg nou s on bouda chire l ye? Mari w, mennaj ou, fiyanse w la, li s on bouda chire. Li pa ka fè on mèrd finansyèman pou ou. Men w ret avè l. Ou ret avè l. Paske gen avni. Ou ret avè l. Paske gen lanmou. Ou renmen l. Se chwa sa w fè. On grenn fanm tankou m. M te ka pran nenpòt nèg. M te ka pran nenpòt nèg ki te ka ede m, ki te ka ban m lajan, ki te ka take care m, se pa genyen m pa genyen yo k ap file m. M te ka rive nan wout tou m dekouraje. M al pran on nèg ki te ka okipe m. M a de bèl, m a de biblo nan men m. Ki nèg ki p ap pran m a de pitit sa yo? M s on bèl grenn fanm kreyòl. On bèl grenn fanm lekti ekriti, ki gen savwa viv, ki sait comment faire, qui connaissent le comment et le pourquoi des choses. Nenpòt nèg te ka pran m. Men m te chwazi ret avè l, m pase mizè avè l, paske mwen te renmen l. M t on bouda chire tou. Ann antre nan lojik la. Se de bouda chire, de restan moun ki te deside ret ansanm. E de pa kanpe sou on mèd. Pou enfòmasyon cheri, mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Kòm m wè nou tout ap bat tèt, poukisa l kite l, poukisa l kite l? Mwen pa kite mari m. Mari m kite m. Gon gran diferans. E m fè dèzane ap goumen pou m pa t pèdi relasyon m nan. M pa kite mari m. Pou moun ki toujou ap blablabla. M fè 15 an m ap goumen nan relasyon. M fè prèske 5 an mizerab nan relasyon. E pa jodi a m t ap kite l. Nou pa t janm konn jan de vi m. Nou pa t janm konn jan m ap viv. M toujou vann mari m kòm on dye. E jiskaprezan nou konn on dye. Nou pa konn mari m. Paske mwen vann nou on dye. Paske se sa ke mwen vle nou konnen. Paske m t ap goumen pou relasyon m. Mwen vann nou on dye. Mwen ban nou on dye. Paske mari m se mari m, se a mwen menm li reveni pou m pwoteje idantite mari m, pou m pwoteje moun ke mari m ye. Menm si mari m te on monstre, se devwa m pou m vann nou on dye. Jis paske w pa konn mari m, pa pale sa w pa konnen. Jis pa pale. Mwen vann ou on Dye paske se te sa ke mwen te sipoze vann ou. Se mari sa m te vle w konnen m genyen. M pa t vle w konn kiyès ki mari m. M pa bezwen w konn lè m goumen lakay mwen. M pa bezwen w konnen lè mari m di m m pa bezwen w, m pa sesi, m pa sela non. M ap parèt sou Facebook la, m ap parèt sou entènèt la, m ap poste on flè pou m montre w mari m di m I love you. Paske se moun sa m vle w konnen. Se moun sa m vle w damou. E pou jis mwen menm avè l nou ta divòse oubyen m pa konnen sa Bondye sere nan djakout li pou mwen avè l, se moun sa ke w ap toujou konnen. Paske m p ap janm kite w konn vrè moun ke li ye a. Fò m te fè yon ti pase sou sa pou moun ki di a, ki poukisa w kite l jodi a. M pa t ap janm kite mari m. M pa t ap janm kite mari m pa paske l se yon bon gason non. M pa t ap janm kite mari m paske se mari m. Se li Bondye te voye ban mwen, se li Bondye te chwazi ban mwen. Ke l te trete m byen, ke l pa t trete m byen, ke l te konn valè m, ke l pa t konn valè m, ke l te konn enpòtans travay mwen yo, ke l pa t konn enpòtans travay mwen yo, ke l te ankadre m, ke l pa t ankadre m, ke l te sekirize m, ke l pa t sekirize m, ke l te leve tèt mwen, ke l te bese tèt mwen, ke l, kèlkeswa sa l te ye a, l te leve men sou mwen, l pa t konn leve men sou mwen, ke l te konn di m mo sal, ke l pa t konn di m mo sal, kèlkeswa sa mari m te ye a, m t ap toujou rete paske m se yon moun ki lwayal. M se yon fanm ki lwayal nan relasyon. Nan vi m an jeneral, m se yon lyon. M se yon lyon, m soufri a moun. M soufri ak lavi. Paske lyon an men kòman l ye, li pa pè mache 3, 4 jou. Li tonbe nan wout, li febli, li pèdi moun nan wout. Si l konnen ke gen yon zòn ki gen manje ladan l, lè l rive l ap ka chase ladan l. M se yon moun konsa m ye. M soufri. M pa pè soufri. E se sa k fè ke m fè tout tan sa avèk mari m. Maryaj nou pa t janm kraze. Malgre te gen tout sòt lòt de pwoblèm, enfidelite, tout bagay nèt. M rete nan maryaj la. M goumen pou se yon maryaj m, timoun, m chanje ganbòks plizyè fwa pou maryaj sa. M chanje manchèt plizyè fwa, m chanje kouto plizyè fwa, m chanje zam plizyè fwa. M chanje tout sòt de bagay ou konnen yon moun ka genyen pou pral nan gè, m chanje yo plizyè fwa pou m te ka goumen nan maryaj sa, pou m te ka kenbe l. M rive yon kote, m pa ka goumen ankò. M pa kapab. M pa ka goumen ankò. M pa konn give up, pi gwo defèt mwen se sa. Paske m pa yon fanm ki janm pèdi batay. M pa yon fanm ki janm pèdi batay. Men lè w fè 15 an w ap batay, ou febli. M febli, m pa kapab ankò. M pa ka batay ankò. M pa ka batay ankò. M pa gen enèji a ankò. M pa gen menm enèji a ankò. M ap toujou renmen mari m, m ap toujou respekte l, m ap toujou la pou li. M p ap janm pa la pou li. M pa ka batay ankò, m fèb. Mwen fèb. Mwen fèb. M pa ka batay ankò. M travay di anpil. M batay di anpil. M pa kapab ankò. M febli. Pa gen anyen m pa fè. M fè tout sa m kapab. On grenn bagay ke m pa t ka fè. Grenn bagay sa m pa t ka fè l. Give up moun ke m ye a. M chanje moun ke m ye a. Mwen viv pou relasyon m. M fè tout sa m te kapab. M goumen, m goumen a fanm bò isit, m goumen a fanm bò lòt bò, m goumen a this, m goumen a that, m goumen a sesi, m goumen a sela. M pa ka goumen ankò. M bay vag. I give up. But mwen pa kite mari m. M pa kite mari m. M jis deside viv pou mwen. Kòm mari m pa dakò, pa vle relasyon ankò, kounye a m fokis sou tèt mwen. M fokis sou fè Blondy plezi paske Blondie pa t janm t ap viv Blondie. M t ap viv on moun ke mari m te vle, se moun sa l te vle. So m te ba l moun ke l te vle a. Kounye a m ap viv pou mwen. Blondie k ap viv kounye a. La vraie Blondie. E pou m tounen sou sijè sa ke mwen t ap di nou an. Yeah, anpil moun ki di ke, oh, yo te konn ede m, yo te konn sesi, yo te konn sela. Se pa manti ke li ye, se laverite ke li ye. Yo pa fè manti sou mwen. Gen anpil moun ki fè manti alò. Men gen anpil moun se verite yo ye. Yo te ede m nan wout lan vrèman vre. Yo te ede m. Lè m potko konn kiyès ke m ye, lè m potko konn kote m prale, lè m potko konn deviz mwen, lè m potko konn chemen m, lè m potko konn vrè wout mwen. Lè m potko konn desten m, lè m potko aksepte moun ke m te ye a. Yo ede m vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. Yo fè wout pou mwen vrèman. But sa pran m tan. Men jounen jodi a m konn kiyès ke m ye. Jounen jodi a m konn kote m prale. Jounen jodi a m konn desten m. Jounen jodi a m konn chemen m. Jounen jodi a m konn sa m vo. Jounen jodi a m konn wout mwen. M konn sa k trase devan m. E tout sa mwen akonpli yo, mwen arive konnen yo. Jan m sot di nou an, se paske menm zam mwen te konn ap brake nan tèt lòt moun nan, mwen te vin vire l, mwen brake l nan tèt pa m. Menm kritik m te konn ap bay lòt moun yo, mwen vin bay tèt mwen yo. Menm defo m te konn wè nan lòt moun yo, mwen te ouvè zye m pou m wè defo yo nan mwen tou. Menm manti m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin wè ke manti sa yo sipoze fèt sou mwen tou. Menm akizasyon m te konn ap fè sou lòt moun yo, mwen te vin rann mwen ke akizasyon sa yo sipoze fèt sou mwen tou. E se sa k ede m avanse. E se sa ki ede m jounen jodi a. Gen yon seri de sitiyasyon m pa ladan yo ankò. Gen yon seri de kote m pa ladan yo ankò. M pa fè jalouzi pou moun ankò. M pa rayi moun pou sa yo posede ankò. M pa rayi moun pou moun ke yo ye ankò. Bat bravo. Bat bravo pou lòt moun. Aksepte lòt moun, renmen lòt moun. Pou ka aksepte tèt ou, pou ka renmen tèt ou. E sa m te gen pou m di nou. M te nan toune an Ayiti, m pa t ka pale avèk nou. So, m tounen lakay mwen, m fè ti live sa. Kòm chak ane nou toujou fè l. Chak ane m toujou fè ti pale sa, franchman, an tout franchiz avèk nou. So, m te tounen la pou m vin fè l ansanm avèk nou, kòm dabitid, kòm chak ane, kòm on le fait tout le temps. Mèsi avèk ou menm ki t ap gade. Mèsi avèk ou menm ki t ap tande. M swete ke an 2021 an, ou ka an mezi, ou ka gen ase de kouraj, ou ka gen ase de matirite pou brake zam nan nan tèt pa w. Li lè li tan pou brake zam nan nan tèt pa w. Aprann brake zam nan nan tèt pa w. Li lè li tan. Vire zam nan sou ou. Zam ki nan men w konsa tout lasent jounen w ap brake sou moun nan. Vire l. Mete l nan tèt ou. Debloke tèt ou. Bay tèt ou yon chans. Rèv yo gran devan w. Sispann fokis sou rèv pa moun. Rèv pa w la pi gran. Rèv pa w la pi bèl. Rèv pa w la pi long. Men pou w wè l, fòk ou vire tèt ou sou chemen pa w la. Sispann kenbe tèt ou konsa. W ap veye moun pou yo pa depase w. Imajine w konsa tout lasent jounen w ou konsa tout lasent jounen w ap veye moun nan pou l pa depase w. Imajine w si w te konsa, w ap gad devan w, ou te kite l dèyè nèt. Sonje m di w, pa gen yon moun mwen te jalouz de yo jounen jodi a m pa depase yo. M te konsa. Nòmal, m ap toujou rete konsa nan jalouzi. Paske tank ou konsa, moun nan li menm li konsa. Ou konsa, moun nan konsa. Ou konsa, moun nan konsa. Men a sa m ap kite w jodi a. Moun w ap fè jalouzi pou li a, ki fè ke ou pa ka avanse a, ou konsa, moun nan konsa. Sorry guys. Gon moun ki te rele m. Chak lè w santi w pral fè w jalouzi pou yon moun, men yon ti bagay m ap kite w avèk li. Chak lè w santi w gen gwo venn pou yon moun. Chak lè w santi w anvi joure yon moun. Chak lè w santi siksè yon moun deranje w. Chak lè w santi avansman yon moun rive sou ou, li nwi w, li fè venn ou monte. Toujou sonje, tèt ou konsa. Tèt moun nan konsa. Pa janm bliye sa. Ou bezwen pou tèt ou konsa. Bay moun nan yon chans pou l vire dèyè gade tou. Fokis sou tèt ou, ba moun sa yon chans pou l vire gade w tou. Sispann vire konsa. Sispann. M pa ka wè sa n ap di la. Ki pwogrè k gen nan mouvman sa? Gade l byen. Jenn fanm ayisyèn. Avè nou m ap pale plis. Gade m byen. Ki pwogrè w ka fè konsa? Ke vire gade yon lòt bagay ki pa enterese w. Ou pa wè chak fwa w vire gade konsa se yon lòt bagay ou vire gade? Poze tèt ou kesyon. Chak lè w vire tèt ou konsa, èske se pa yon lòt bagay ou vire gade? Se yon lòt bagay ou vire gade. Wè, men sa m ap fè a, men sa k pa m nan. Live la, se pou mwen li ye. Men m vire dèyè pou m gade yon lòt moun. Ki pwogrè sa ka mete sou vi m? Ki avansman sa kapab fè ke mwen fè? Kijan sa pral ede m? Kisa sa ap fè pou mwen? Men si m konsa m ap pale avè w, n ap fè yon konvèsasyon. L ap itil ou pou konprann mwen, pou tande m, pou nan menm paj avè m, pou wè reyaksyon m, pou wè emosyon m, pou wè tout. E mwen m ap ka li sa w ap di m nan la. Se sa k nan avantaj mwen. So sispann vire. Focus. Men mouvman. Aprann fè sa. Aprann rale tèt ou. Aprann fout tèt ou devan. Mèd Blondie. Fout focus. Sa w fout gen. Sa k fout gen. Ki sa k fout gen. Ou ka fout fè l tou. Sa w fout gen. Ki sa k gen. Enhen. Sa w gen. Aprann di sa. Se te Blondedy Ferdinand. M te kontan pale avè w. A la prochaine.